Natirèlman, nou toujou vin la pou n bay yon vèdik, men e jodi a, nou pa kanpe sou vèdik, nou kanpe sou fete. Nou kanpe sou fete paske jodi a se fèt de gwo towo nan biznis lan. N ap pale de Gazzman Couleur ansanm avèk Maestro Arly Larivière, de mesye sa yo, e n ap di Bondye mèsi yo toujou vivan, paske yo still ka ba nou plezi toujou, yo still ka ba nou bagay pou n kenbe nan men n toujou. E mesye sa yo fè anpil bagay, men anpil bagay nan biznis lan. Men m te vle fè yon ti pale de de mesye sa yo. Nou sonje lontan, lè te genyen fèt sa, 22 out, m pa janm bliye. E yon nèg, lè w te jenn gason Ayiti, w ap veye kilè pou Gazzman ansanm ak Arly vini pou y al, pou yo fè 22 22 a pou w ka al pran plezi w. Men malerezman, jounen jodi a, nou wè kòman sa ye, e 22 22 an, pa, m p ap di l enposib non, men 22 22 an pa fèt ankò. 22 22 an pa fèt ankò, men sa pa anpeche Maestro Arly bò kote pa l, nan moman m ap pale avè w la, misye twouve l ann Ayiti pou li jwe aswè a, pou l fete aswè a nan Kinam, e tandike Gazzman bò kote pa l, m pa konn sa Gazzman ap regle la, m pa wè okenn afich, m pa konnen èske Gazzman ap fete an prive, èske Babou ap koupe yon gato pou Gazzman, èske Babou ap fè yon bèl fèt pou Gazzman, enben m pa konnen. Men sa m kapab di w, 22 22, de mesye sa yo, nou pa ka pa onore yo. Se pa lè moun nan mouri, ou pral di yo wi, Gazzman te konn sesi, Gazzman te konn sela, Arly te konn sesi, te konn sela. Se pandan yo vivan pou ba yo respè a. M kapab di, ou gen dwa pa fanatik Disip, ou pa fanatik Nu Look, men kanmenm ou pa ka pa rekonèt, ou pa ka pa apresye kisa de nèg sa yo fè pou etchemay la, yo ba nou plezi. Gazzman avèk Arly k ap fè mizik, sa fè lontan. Sa fè lontan, nou sonje an 2000, an 2000, mesye sa yo te, apre yo te fin nan Design, yo vin travèse ansanm, y al fè Nu Look, enben Nu Look, Nu Look, e, ki te gate nou avèk yon pakèt hit, nou sonje, e pakèt bèl bagay Arly avèk, sa m gate bagay nan menm la. Nèg la vin ap pale avèk Arly al fete a Izo. Bon mezanmi, kote m pran la? Antouka, m pa konnen. M pa konnen Rodney, m pa Ayiti mwen menm, se bò isi a m ye, m pa konn si l a Izo. Si l pa Izo, jan m t ap di l lan, e de sa yo te ba nou anpil plezi atravè Nu Look. Malerezman, an 2010, an 2010, yo ta pral separe, yo ta pral separe kote ke Gazzman avèk Arly, apre yon toune Ayiti, Gazzman deklare l fè yon kraze kite sa. Maestro a te pran yon gwo kou, te pran yon gwo kou, paske lè w gen yon sipèsta tankou Gazzman, lè w gen yon chantè tankou Gazzman devan djaz ou pou l leve konsa l di w l prale, donk Maestro a te vrèman afebli pa desizyon sa. Men pa la swit, ou konnen, bon, e antanke gwo konbatan, e misye se yon fighter, li oblije kanmenm kontinye, donk Nu Look kontinye fè chemen l apre 2010 la, epi Gazzman bò kote pa l al kòmanse avèk yon nouvo pwojè ki se Disip. Disip ke, la petite histoire raconte, lors de grande première nan lakou Miami, e se prèske menm mouvman w wè Zafèm fè a, Disip te fè l deja. Se sa moun Miami di, donk se gwo koze nan Miami, Disip, e grande première li, li te fèt. E sa m potko la non mezanmi, m potko ret bò isi a, men kanmenm moun rakonte m ke se gwo bagay ki te genyen nan Miami. Alò, jounen jodi a, de mesye sa yo y ap fete ansanm, si y ap fete, tou de gen menm jou e yo te fèt, yo fèt nan menm jou, menm dat anivèsè. Bon, nou konnen Gazzman pi gran. Pa gen manti nan sa, Gazzman pi gran ke Arly, men yo fèt nan menm jou. Si yo fèt nan menm jou, si yo fèt nan menm jou, e sa pa anpeche n pou n di ke yo chak fè chemen pa yo. Enben, jounen jodi a, ann eseye mete chita Disip ansanm avèk Nu Look pou n wè, jounen jodi a, ki bò n ye, ki bò djaz sa yo ye. Se de djaz ki prèske gen menm trajektwa. Lè m di menm trajektwa, sa vle di ke yo gen yon denominatè komen ki se enstabilite. Enstabilite, e Nu Look te gen yon pakèt pwoblèm enstabilite, misye ap monte, misye ap sòti, jiskaprezan nou wè kòman sa ye, men kanmenm, Arly Larivière vin arive pa jere sa, enben jounen jodi a, apre 14 an san Gazzman, m kapab di Arly, malgre l pase chantè, Pipo pase, e li vin pran lòt kibòdis, bon, Arly pase devan kounye a, l di se li menm k ap chante nan djaz la, enben, Nu Look rete nòmalman ap goumen malgre tout pwoblèm ki genyen. Resaman la, gade sa k pase pandan wikenn nan, tout moun panse sa te ka gen yon repèkisyon sou djaz la, enben Nu Look desann Ayiti a tout ekip li. Donk, Arly ap jere nòmalman. Epi bò kote pa Disip, bon, jiskaprezan m ap pale avè w la, se yon pwoblèm, se vrèman yon pwoblèm, li vrèman yon pwoblèm pou w ap gade kisa Disip devni. Se pa san rezon ou wè m jwe 2 mizik sa yo. Mwen jwe yon mizik Disip kote ke ansyen ekip la te la, mwen jwe yon mizik Nu Look kote ansyen ekip la te la, men jounen jodi a, e of course, apre gwo kou sa, misye di w, I got this. Lè l fè albòm, li di w, I got this la, li te got this vre. Li te got this vre. So, gen yon moun ki di l ap priye pou l jwenn yon Nu Look avèk Disip, enben, n ap tann, n ap tann. Bon, m pa kwè. M pa kwè, m pap di l enposib, men m pa kwè bal sa n ap jwenn li anytime soon. Men kanmenm, m swete ke n ta jwenn. Alò, Disip, si m ap konpare Disip avèk Nu Look, m panse ke Nu Look gon longè davans. Nou gon longè davans sou kisa? E Gazzman te fè yon bèl albòm ki rele Klere Yo. Bèl albòm. Disip te prèske nan epòk albòm sa sòti, m kapab di Disip se youn nan djaz ki t ap mache jwe. Disip toujou pran tit meyè albòm, loreya, si n ap pran loreya, n pran Klere Yo, 2 albòm sa yo, Disip toujou gen bèl albòm. Men kounye a, ofirammezi tan ap pase, jounen jodi m ap pale avè w la, Disip an chit libre. Kontrèman a Nu Look ki gen anpil pwoblèm a li goumen, li goumen, li rete nan makèt la. Enben, malgre Disip toujou nan makèt la tou, men Gazzman, m pa konnen sa k pase. E Jean Rony Mathurin depi Ohio, welcome to the show. M pa konn sa k pase, pa ba tèt nou manti, jounen jodi a, Disip pa reprezante sa l te reprezante nan makèt la ankò. Gazzman toujou rete Gazzman, Gazzman toujou youn nan referans, pou m pa di youn nan pi gwo chantè ki genyen nan biznis lan, men Disip, avèk arive Babou, nou sonje lè Disip te fèk parèt, Babou avèk Patrick Fab, e yo te vin genyen e ekip sa ki te genyen BJ West, ki te genyen Kandoudou, ki te genyen e kiyès ankò, Djaba, se yon bèl ekip, men jounen jodi a, jounen jodi a, e bagay yo yon ti jan difisil pou Disip. Anpil moun kritike Babou, yo di se Babou ki koz djaz la rive nan nivo sa, Gazzman di se pa vre, okontrè Babou fè anpil bagay, men e youn nan bagay ki si se ke si m ap konpare 2 djaz yo jodi a, pa gen manti nan sa, fanatik Disip I'm so sorry, verite rete verite, jounen jodi a si w ap konpare 2 djaz yo, si w ap konpare e de 2010 a 2014, 14 an aprè ripti ou ankò cassure ki te gen ant Gazzman avèk Arly an, enben Nu Look gen yon longè davans sou Disip, Nu Look jounen jodi a vle di pi gwo bagay nan makèt la pase Disip paske Disip gen yon pwoblèm enstabilite grav k ap ravaje l, se sa k fè nou menm nan mikwo sa anpil animatè, anpil lòt moun ap mande pou Gazzman avèk Babou fon jan, fon jan pou Disip kapab rete youn nan djaz k ap domine nan makèt la. E Nu Look bò kote pa l, bon, anpil moun kritike maestro a, yo di maestro a li fè tout bagay pou kont li, maestro a this, maestro a that. Ou kapab kritike l, di l se maestro, li manager, li tout bagay, men kanmenm, malgre pwoblèm ki genyen, misye toujou kanpe a djaz li. E Alix Nozil dènyèman kite djaz la, gen anpil, e J-Keys kite, genyen, e kiyès ankò ki te kite? E Deco te kite, Deco tounen. Donk, e Arly toujou jwenn yon jan pou l jere djaz. M pa konn kote l jwenn a fòmil sa, m pa konn kote l jwenn a maji sa l fè. Donk, misye gon fason, li gon fason l jere djaz la, malgre ou tande tout pwoblèm ki nan Nu Look, enben djaz la, misye jere tout bagay. Dènyèman la nan bato a, nou wè sa k te pase, Ti Watson, mèsi anpil. Ti Watson te kite, Ti Watson pa tounen, men kanmenm, djaz la toujou rete on top, jounen jodi an, si w ap pale de Nu Look, ou pa kapab, si w ap pale de djaz k ap mennen nan makèt la, ou pa ka pa nonmen non Nu Look. Malerezman, Disip, pwoblèm de disiplin, pwoblèm de management, fè Disip toujou pa ka rete on top, malerezman, men kanmenm Gazzman toujou rete sa l reprezante a. Enben, jounen jodi an, m pa pral pase pa mil chemen pou m di ke 2 mesye sa yo, se 2 nèg ki ekri non yo an lèt dò nan etchemay la. Si Gazzman avèk Arly Larivière ta di jodi an yo pap jwe ankò, yo pap pwodui ankò, enben nou pa gen anyen nou pral repwoche yo. Mwen m toujou di gen seri de nèg nan biznis la, gon seri nèg nan biznis lan, e menm si yo kanpe jodi a, ou pa gen anyen mal ou pral di de yo paske yo tou fè pou mizik lan. E Maestro Arly Larivière, jan m toujou di l, se youn nan maestro atravè djaz Nu Look ki kapab rive nan yon sware la, Nu Look se yon machin hit. Pa gen manti nan sa. Menm si w fanatik, menm si w pa fanatik Nu Look, fò w rekonèt ke se yon machin hit. Gazzman se yon gran, gran chantè. Disip gen yon pakèt bèl mizik, men malerezman, jounen jodi an, Disip pa reprezante sa l te ye ankò. Antouka, m te vle jodi a mete aksan sou 2 mesye sa yo. Nou menm ki anvi, nou menm k ap enjoy konpa, nou menm ki k ap sòti al nan bal, di Bondye mèsi nou te gen chans nan epòk pa nou an, nou te viv 2 mesye sa yo, Arly Larivière ansanm avèk Gazzman Couleur, 2 mesye sa yo make biznis lan sur les 20 à 30 dernières années, pa gen manti nan sa, se 2 referans pami pil referans nou gen nan etchemay lan, se sa k fè jodi a mwen te pran san m, m te pran tan m pou m te kapab vin fè yon ti pale de 2 nèg sa yo, 22 22 a, bòn fèt avèk Arly, bòn fèt avèk Gazzman, e si n ap. si Bondye prete n lavi toujou, kontinye ba nou plezi, kontinye ba nou bèl mizik, e m konnen n ap fè kè moun kontan. Bò kote pa Gazzman, m panse w ap jwenn fòs, w ap jwenn resous sifizamman nesesè pou w kapab met tèt ou ansanm avèk Babou pou jere djaz la. Se swè pa m pou ou Gazzman. E Maestro Arly, jere sa pou w jere, malgre tout ti pwoblèm, pwoblèm, sòlda ap vin anvayi stage ou, gen goumen, gen tout bagay. Felisitasyon, jounen jodi an, malgre tout pwoblèm ki te genyen pandan wikenn nan, ou desann Ayiti avèk ekip ou, w al fete. Bòn fèt Maestro Arly, bòn fèt Gazzman, bòn fèt a tout moun ki renmen konpa, 22 22, menm si n pa ka fete Ayiti, men nou menm nan studio sa, nou menm nan show sa, n ap fete 22 22 ansanm avèk Gazzman, avèk Arly Larivière. M ap kontinye ba nou mizik jiskaske m met fen nan show a. Pa bliye non pa m se Benjerry, w ap swiv Tribinal Konpa.